katye a la. Chalè a twòp menm. Chalè sa, chalè sa ap touye moun. Moun pran ti van an, ou konprann? Chalè sa pa bon. Yeah. Oh, yo, solda gen la. Oh, gen la, bay, nèg poze. Yeah. Yo, sa gen menm, m pa sa w gentan veye menm. Non, monchè, bon konnen, aprè midi, m poze nan blòk la, bòs la, m fè de twa blag. Yo, men, kote m fenk vin bò isi a, men, yon mizik m ap tande talè a, men, ap vrèman ban m pwoblèm, m pa ka konprann sa moun yo ap di a, men. Ou pa ka tradui, non? Yo, konbyen pou m ta peye w la pou tradui kèk mo pou mwen, menm? Paske m gen bagay m ta vle konnen. Pa tradui konsa, konsa, non, paske mwen, depi m tradui bagay pou. Èske mizik la long? Monchè, li long wi, men e kèk bagay menm w ap. Ou mèt bay 500 pèso, m ap tradui kèk pati. Ah, 100 pèso m gen, ou konnen m fenk vini monchè, m p ap travay monchè, ou ka jere m monchè. 100 pèso, si m ta fè l pou ou fò w ta dwe m monchè. Bon sa sò, misye ka jere m. Misye ap dwe. Yeah, w ap dwe, w ap dwe. Enben pa gen pwoblèm. Fò w ta jere m men, bagay sa yo. Enben pa gen pwoblèm. M tande mizik la non. Yo, m ap ba w tande mizik la non. Ah, kèk ti bagay byen fasil. Non monchè, men, m pa, ou konnen, bon, ou konnen m fenk vini, monchè. Se anglè, se anglè, m t ap pull up sou w la. Oh. Nèg la k fè mizik sa, wi. Premye, wi. Tann mwen, li poko, fon ti avanse. Ou avanse twòp. Ou wè la, ou wè nan pati sa. Tande byen. Bonita, sa vle di, ok. Ou wè, li di bonita, epi li di de perfecto. Kòman li di? De perfecto. Tounen epi wè. Ou wè, w ap. Ou wè la, lè li pale de DP bonita, sa vle di ou deja konnen lè yo di ou yon bagay, yon bèl bagay, sa vle di bèl, bèl tifi. Alèz, alèz. Ou ka jwenn yon fanm lè w di bonita. Wi, sa vle di, lè li di de perfecto a, ou deja wè de ki l ap pale monchè. De perfecto, sa vle di di perfect. Poukò? Enben, sa vle, enben l ap pale de Blondine ki tonbe D-Perfect la. Wi. De D-Perfect, ya. Sa vle di ou wè jan D-Perfect te twonpe Blondine la. Sa vle di se de sa l ap pale. De perfecto ya vre granmòn. Sa vle di de D-Perfect. Kaka. Ou konnen e pa sèl Ayisyen E sa m pa t ka konprann nan, wi. Sa vle di D-Perfect, jan li te twonpe Blondine nan, epi y ap esplike w nan videyo a. De perfecto. Epi apre sa l ap di Blondine. Hey!